pwoteje nou, si n pa fò jan gade je nou, sistèm sa gen pou l antere nou. Si se pou kraze brize opozisyon mèt ale. Si se pou koripsyon gouvènman mèt ale. Si w pa vle stabilite boujwazi w mèt ale. Fwa sa pèp la deside pou l pa kite zam pale. Ayisyen m ye, se pou Ayiti m ye. Di yo sa, di yo sa. Ayisyen m ye. Gentan konn sa ye deja, ak mwen gam nan kay la. Ès gwoup peyi a pi gwo pwodui a? Baw! Ou di kanaval, ou di mizik an jeneral, ou di Atmen. So, paske nou se de jèn ki tèlman, tèlman devwe nan sa n ap fè a, tèlman fokis. So, m panse ke pa gen kanaval nan Jakmèl, pa gen kanaval Ayiti san nou, paske nou kwè, nou kwè, nou kwè pi gwo pwodui a se lakay nou li toujou ap sòti. E moman kanaval, se yon moman ki yon pakèt fokis, yon pakèt moute desann, paske gen de gwoup ki pa konn fè mizik, ki la, ki pa fè mizik, men pou moman kanaval, yo still fè kanaval, yo boure estidyo, anmède beatmaker, anmède gitaris, nou fè jwenn difikilte pou nou jwenn gitaris nou bezwen, fè jwenn difikilte pou nou jwenn estidyo, men kounye a nou gen estidyo pa nou, Audio Institute rèd. E se pa t yon moman ki te, nou ka di li te difisil, yon ti kras, men disi 3 semèn alarigè. La tout sa, daprè mwen, pa plis sa. Bon wi, nou te pran semèn plis. Yeah, n akouche pwodui sa. E nou gen bakòp danje sa. E Ban nou flavor, flavor. Flavor. Ki sou kanaval la. Anlè anba. Anlè, gen bagay nan men w. Yeah, misye fit sou kanaval la ansanm avè nou. Misye son zanmi, son zanmi, son frè, son admin an jeneral. Sou prèske tout kanaval nou, misye toujou la. Nou gen Wooligan, Wooligan ki ba nou anpil bakòp, bakòp koral, bakòp asistans, tout bagay sa yo. Nou gen Ti-Bass ki jwe pou nou, epi Mia Jean ki fè dezyèm pati pou kanaval la, epi ki fè anpil pati nan koral yo tou. Se Kanaval la, li titre GNB, se pa GNB ou konnen. Se gabèl nou bay. Lè nou di gabèl nou bay, nou vle pale de kòmsi like sitirans nou genyen, e mank de responsabilite ke nou genyen, mank nou genyen menm an jeneral, e vid nou genyen an etou ki vin bay sa ki genyen, sa ki pa konpetan e vin konble l. Ou konprann? Se youn nan sijè ke kòmsi la lè n ap chache nou di kèt a sa pi bon paske nou enspire de milye a, nou enspire de sa k ap pase nan anviwònman nou. Ou konprann? E nou kite konnen kanaval chak moun pral pran yon grenn bagay, chak moun pral pran yon grenn bagay. Nou menm pa nou toujou espesyal. E n al chita sou sa nou wè kòmsi ki priyorite atè a la, sa k ap deranje nou plis yo. Epi tou pou n di bon baw, n ap chita sou sijè sa epi n fè l. Jèn, gabèl nou bay. Sa vle di si m pa ba ou, ou pa ka pran. Tankou jan Pòl la di, e sòt ki bay enbesil ki pa pran. Ou konprann? Imajine w ke kòmsi la, yo, ou pa ka pati pase Matisan pa konn sou Ayisyen. Gabèl ki genyen, sitirans ki genyen, sodal bagay, ou konprann? Yeah, m panse si Leta pran responsabilite l. Sa p ap fèt. Sa p ap fèt, ou konprann sa m di w la? E donk, e gòl ankò. E ki chanpyon. That's it. Bon, tout sponsor nou yo, tout moun konnen yo, senatè Joseph Lambert, Stanislas Lambert, depite Jackie Caroli, senatè Joseph Edo Zenny, e 7 a 3 Market, Dom Water, e nou gen La Belle Esther Hotel, nou gen Mister Bondil, nou gen Artist Institute. Sa se manman koze a, paske san li menm, pwojè a pa t ap akouche. Titou, Titou, madam la. Nou gen asosyasyon Aide et Action, ki ba nou anpil bakòp, nou gen Joe Speed ki te papa djaz. Apre 2 manadjè yo, Joe Speed, papa djaz, baz, nou p ap manke di sa. T-Boss, Asgard, ki se yon papa pou nou tou, e Ludens, tout moun sa yo, yo kontribiye nan sa k ap fèt la. Sa, tout sa yo se sipò e melanje avèk sponsor. E pakou kanaval lan, nou menm nou pa tèlman nan plas pou nou te ka di ke nou reponn a, nou t ap reponn a kesyon sa, paske m panse se staff la ki pi byen plase pou reponn sa. Men sof ke nou konnen nou menm nou prè deja, nou prè deja, Maestro Fred Sèvo Monte gentan fè tout travay pou l fè yo. E depi sòti pou kanaval la live nou gentan fini, sa fè w ka wè n tèt frèt, n ap enjoy, n ap bwè anpil. Ou konprann? E men sof ke m konnen, ranje kò w. Whatever djaz ou ye a, sou pakou a, ranje kò w, ranje kò w. Met grim, met grim, met grim. Nou pa vin pou lapè, vin pou lapè.